Ça va, Ashley? Ashley! Ashley, wi! Gade m rele l, li kontinye ap mache. Ashley a wi! Ashley! M pral pou misye. Sa vle di e tande w pa t tande m t ap rele w? Oh! Oh kisa? Bon mwen m panse se kòb m dwe w la w vin mande m la wi. Ou pa t ap janm ka dwe m tou Ashley. Machann diri w ye, machann pwa. Ou pa t ap janm ka dwe m. Pè w ap rele m tankou moun ki dwe w wi. Ou pa t ap ka dwe m tou. Bon m di w sa deja, poukisa m bezwen fè Leona sa? Kisa k pase w? A kiyès w ap pale konsa? M tonton w, w ap rele m an gran, an gran, an gran, w ap moute sou mwen. Kisa w genyen menm? Voye yo voye w? Madanm nan gen dwèt. Yayay! Gen bagay. Ay la, nèg sa renmen vin la. Gen moun ki ta renmen nan plas mwen la a. Malerezman. Ap fini wi Carlos. Wi madam. Manje a bon wi madam. Ok cheri map vini map fè. M felisite w wi. Dakò cheri mwen map vini. Se. Madam nan gen 10 dwèt li. Nè kraze. Mwen menm mo tonton m pa ka repete l Ashley. Non mwen menm m pa gen foli tou non mwen menm. Moun nan dwat, m ansanm avè l. Moun nan mache kochi, m choute bouda l. Mwen menm m pa gen foli niche bouda moun non mwen menm. M pa gen foli. Depi moun nan li menm li pa respekte nòm pou l respekte mwen menm, m pa konn bese devan moun. Kisa k pase w? M ta renmen tande w. Ban m di w. M wè w ap pran pòz kòk chante w, w ap mache bat, ou fin bat manman m, kounye a w pase w pran, ou pran, ou pran matant mwen. Wè, mwen menm e paske piti m piti. Ou wè si m pa t piti, m t ap mouri nan kòlèt ou deja Ashley. Ou t ap mouri nan kòlèt mwen? Ou tande? E paske m piti wi Ashley, Ou t ap mouri nan kòlèt mwen. Poukisa m pral kenbe kòlèt ou a? M p ap sal. Lage m Ashley! Ki mouri nan kòlèt mwen? Ki fè w t ap mouri? Ki fè w t ap mouri? M anvi fè yon ti chante pandan m ap manje la. Ala manje sa bon an an manje sa bon pou moun an an. Si m te nan estidyo la m t ap tou soti mizik la jodi a. Ay oh! Alò? Madam. Wap pran ti tan w. M felisite w anpil wi madam. Poukisa cheri? Oh! Konsa dwèt ou bon? Ah! Bon kòlèt mesye a ta pou ouvè. M te panse konsa wi. Bon ti manje sa w lap manje? Mèsi. Oh madam. Ou wè lè timoun nan pa ret kay paran l ou wè? Si w pa t ret kay paran w la m pa tap felisite w. Mèsi Carlos. Woy! Manman Ashley! Woy! Woy! Ashley! Ou te wè a Boaz, Carlos? Wi, madanm, m te wè l. M te wè l. Li te nan pwogram ou non? Non, li te pi wo a. Li te pi wo a ansanm avè nou. Sa n t ap regle konsa? Nou t ap bay blag. Bèl blag nou t ap bay. Madanm, ou bon moun anpil wi madanm. Wi yo di sa wi. Ou bon moun anpil. Madanm, m pa ta renmen w mouri non madanm. Bon ou konnen nou tout la fò nou mouri yon jou. Non madanm, bèl moun pa mouri non. Ou pa ta renmen mouri pandan m jèn nan. Non madanm, bèl moun pa mouri. Oh pa di sa. Oh madanm, jan w bon moun sa, e m pa ta renmen pèdi w kounya madanm. Ou pap pèdi. Ooh, yon moun kap bay moun bèl ti manje sa la. Bèl ti manje madanm. Madanm. Humm. E dizon di kilè m pap ka manje a sèt parans lan. Ha! Carlos kite m an repo m tande. Tèlman manje a bon madanm. Madanm wap goute avèm madanm? Non mwen oh. M manje deja. Yon kraze. Madam, nenpòt sèvis ou bezwen madam, m ap ba ou l. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm Carlos. Oh, madam, Apa ou te gen bèl ti kepi nan tèt ou la? Oh wi, sa e ti kepi demwazèl mwen an banm mete. Oh! M byen mande w pou li tou wi. Kote l? Li la, ou konnen. Ah ok. Manje a tèlman bon madanm, menm bliye m bliye mande w pou timoun nan. Cheri, m panse jodi a ou anfòm, pa vre? E sa ou renmen? Hum? Men tout sa yo enpòtan nan vi a. Ok. Nòmalman, m te vle pran ti tan sa pou m te kapab pale ansanm avè w. Mwen kapab fè w konprann reyalite ke m ladan l lan. Sa m ladan l lan, se pa ou k ap viv li, ou p ap janm konprann li. Ou menm tou m konprann ke ou se madanm mwen, nou marye, gon tan fòk mwen ba ou l. M panse si m te nan plas ou m te yon fanm, m t ap aji menm jan avè w. Se jis pou m ba w, pou m montre w. Wi, lanmou enpòtan, lajan enpòtan, travay enpòtan. Gen lajan, pa gen lanmou, m pa kwè ke li nòmal, kòmsi m pa kwè l ap mache byen. Paske lajan pa ka fè tout bagay. Gen lanmou an pa gen lajan, li p ap kapab ankò paske n ap bezwen kòb pou n sèvi. Pou w jwenn kòb pou w sèvi, fòk ou travay. Sa pral depan ki travay w ap fè. Kounye a, si se ak tèt ou w ap travay, menm lè se ak tèt ou w t ap travay, ou gen yon tan ke w p ap genyen, ki p ap pou ou, ki p ap pou madanm ou oubyen ki p ap pou mari w. Sitou, m ap travay, djòb m ap fè a, se yon djòb ki trè riske, kote ke ou konnen m se yon polisye e m se yon enspektè, sa vle di m gen anpil chay sou do m. Se pa fasil non pou jwenn yon moun ap manje de twa grenn manje pou l pataje ansanm avèk yon lòt non. Genyen k prefere kite manje a la pou l jete nan dlo. Non m pa konsa, m pa jete manje lakay mwen paske non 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 te m di w cheri non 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 m pa jete manje lakay mwen. Ou konn ap jete manje lakay ou, epi gen plizyè moun k ap dòmi grangou, timoun k ap sot lekòl ki pa jwenn manje pou yo manje. E pa fòt paran yo, genyen paran yo pa genyen. Ou konprann? Epi sitou jan sitiyasyon peyi a ye a, vire tounen gen manifestasyon, vire tounen gen dezòd. Ou pa konnen gen paran, se soti pou yo soti pou yo jwenn yon chache espageti pou yo vin bouyi pou timoun nan. Se lavant, se vann pou l al vann ti benefis la. Pou jwenn kounye pou Bondye ta beni m pou m jwenn pou m gen manje lakay mwen, pou m ap jete manje, m pa jete manje lakay mwen. Madam, madam si yon moun ta rele m li di m sa, m t ap di moun sa l manti. Paske ou twò bon moun. Imajine w, m pa kwè m ap jwenn 10 moun tankou w. A, men m ap di 10. W ap jwenn. M pa menm kwè m ap jwenn yon grenn tankou w menm, m gentan nan 10. W ap jwenn, w ap jwenn. Madam, ou wè la, nenpòt sèvis ou vle m ap rann ou. Wè, m ka veye Boaz pou ou madam. M ap veye pou ou, Ice, wi. M ka veye pou ou. Kòman w ka veye pou mwen? Wi, madanm, m p ap kite l fè anyen. Si l fè isi la, madanm, m ap vini, m ap di l fè isi. Ou si sa? Wi, madanm, m ap ba w sèvis, madanm. Agogo. Jan manje sa bon la, madanm. Ou merite plis sèvis ke manje sa. Siveye Boaz. Carlos, si Boaz pa fè anyen, kòman w pral fè siveye li? Bon, madanm, li pa fè anyen non, madanm. Men sèlman, si pa egzanp la, pou l te fè A la, l al fè B la, m ap oblije di w, madanm, li depase A l tonbe nan B. Sa non. M konnen ou menm avèk Pedro konn Boaz anpil. E l toujou ap di m se nou de a k bon baz li. Oh, madanm. M pa t menm bezwen di w sa pou w wè sa. Boaz fè m konnen se ou menm a Pedro ki de bon zanmi m ki poul grenn li. Ou konnen m ap gen bezwen w. Enben, depi jodi a, pou rann mwen yon ti sèvis. Pa yon gwo sèvis, yon ti sèvis. Pou kalite gwo sèvis ou ban m la, madanm, pou yon ti sèvis, pou m pa ta ka rann ou, madanm. Non, serye, yon ti sèvis. Men se antre ou menm avè m. M pa vle w mete ni Boaz, ni Pedro okouran. Bon, madanm, m pa yon moun konsa non, madanm. Si yon moun di m yon bagay la, m tou kenbe l menm kote l di m nan. Ok, pa gen pwoblèm. Madanm. Ay. Manje a ban m. Depi yo sa wè m ap fè ti kal pa ti kal la, dizon di m mwen m pa ta sipoze fin a manje sa. Manje tande Carlos. Madanm. Kòm m konn toujou tande moun nan ap di o e lè moun nan lave men l nan bannann bagay li gen 10 dwèt. E a ou menm genlè ou pa sèl nan bannann non. Carlos, w ap pale de sa? Pou sèvis w ap rann mwen an, pou sèvis w ap rann mwen an, ou pral benefisye yon gwo bagay. M tande madam. Poko bezwen konnen. Men lap yon gwo, yon gwo bagay. Aprè komisè a, se mwen menm nan komisarya a. Sa vle di se mwen menm ki responsab tout twoup. Depi komisè a fin pase lòd, se mwen menm pou ki egzekite l, pou ki fè tout bagay. Si gen operasyon, se mwen menm pou ki an tèt operasyon an. M swete ke w konprann mwen, e m pa pral di w pou w aksepte avè m, men petèt fè m yon minimòm. Se pa kesyon de fanm nan ki enpòtan, fanm fanm. Non. N ap viv nan yon konjonkti kote ke peyi a difisil. Se anpil bandi, lapolis ap fè yon travay ki vrèman difisil, n ap travay a zong nou, kote e fò n satisfè popilasyon an. Paske nou pa ka kite popilasyon an limite de deplasman yo. Paske yo gen dwa sa. Se dwa pa yo. Kote ke bandi ap enpeche yo sòti, y ap kidnape yo. Nou menm fòk nou, fòk lapolis li menm rantre pou l fè djòb la, pou l ba yo sekirite. Se sa ki koz, se sa k fè lotrejou, lè ke w wè m t ap vini an, se rele yo rele m, komisè a rele m, e Alexandre, e gon operasyon. Menm kote a m oblije tounen pou m ale. Paske se mwen menm ki pou an tèt twoup lan. M swete ke w konprann mwen cheri. Mwen renmen w e m ap toujou renmen w. Mwen la pou ou. Dayè ou ban m 2 bèl biblo, 2 ti zanj. So, m panse se fyète nou nan fwaye a. Se sa ke m te bezwen tou. M panse ke e pa se paske diskisyon toutan fè nou separe cheri. Wi men fò m jwenn tan pa m nan tou. M pa gen pwoblèm pou al travay cheri. M pa gen pwoblèm sa. Kot tan pa m nan mwen menm? Ou santi kòman ou, kòman m konprann mwen lè w pa la w al travay, mwen menm tankou yon zonbi anndan yon kay? Hein? Ou santi l posib? Cheri, m konprann ou. Se pa paske m pa konprann ou tou. Men, sou sèl bagay pou ki ta fè m ba ou plis tan toujou, se kite m ta kite djòb lan. Men si m kite djòb lan, kisa n pral fè? A kisa n ap viv? M pa di w kite travay ou. Ebyen cheri, se li k pou fè nou gen kòb. Se travay pou m travay epi demen pou m ka chita. Pou n ranje nou. Men cheri, ou sonje oparavan e pa konsa l te ye? Ou te toujou konn al travay. Men cheri. Ou te toujou konn gen tan pou mwen. Èske peyi a te konsa oparavan? Peyi a pa t konsa. Se twòp ensekirite ki genyen ki koz m konsa, ki fè m vin travay plis. Se sa k koz m travay plis. Se mwen ki pou ap mande w ti tan pa m nan, se mwen ki pou ap di w m bezwen soti, m anvi al pran ti pisin. Men non cheri, sa yo pa ladann. Travay la enpòtan se vre, men ti tan pa m nan fò m jwenn li. M dakò. Se sa k fè pafwa m oblije kreye l pou m ba ou l. Apa m kreye l la pou m ba ou l. Se pa paske m pa gen bagay pou m fè nan travay lan. Men m oblije kreye tan an paske m wè ke kòmsi si m pa fè l, fwaye a ap gon separasyon ladan l, ke m pa vle sa. Paske m pa ta vle separasyon an. Se sa k fè pafwa m ap oblije kreye ti tan pou m ba ou l. Men se pa paske m pa gon bagay pou m fè. Cheri m pa di w sa non. Travay la enpòtan. Men ti moman pa m nan enpòtan tou. Ok? Ou pa ka koute travay fè lajan sèlman pou bliye madanm ou. Gen de medam deyò, ou ka di e bon yo pa bon. Epoutan, si mari yo pa gen tan pou yo, fò yo jwenn yon moun ki pou ba yo yon ti soulajman. Talè, m pa konprann ou. Kisa w te vle di m? Sa vle di ou ta renmen kòmsi pou jwenn yon lòt nèg pou ki kouvri moman pa m yo m pa la? M pa di sa. Tan pa m yo m pa la? M pa konprann ou. M pa di sa. Non, men se sa w vle di. Non, si w di m sa, se yon nouvèl, se yon mesaj kòde ke w ban mwen la. E mwen menm si m vle konprann li, m a konprann li. Antouka cheri ou pa bezwen fache ok. Pou ti moman sa m pap pèdi l pou ryen o mond ok. Paske m santi m santi m alèz. Se sa yo m bezwen. Se pa gran choz non m bezwen nan men w. Se pa gran choz mwen bezwen. Pafwa ou konn wè moun nan konn mennen w nan restoran, mennen w gwo kote. Kè w pa kontan vrèman. Yon jis ti chita, nou rilaks epi ti bay blag epi. Ti chita ou rilaks avèk kenpòt moun oubyen avè moun ou renmen an? Non, se yon bagay m bezwen konnen, èske ou te ka chita ak kenpòt moun konsa? M ap pale avè w. Cheri, kite m pwofite ti tan tande. M santi m byen, oke. Men si w byen, mwen menm tou m plis ke byen. Sispann avèk jalouzi an. Li p ap mennen nou okenn kote, tande. W ap toujou jwenn tan, se tan, tan, tan yo se pou yo ye. Nenpòt ti tan m gen, se pou yo ye. M pa kwè ke nou oblije gen jalouzi pou sa. Se sa m bezwen, m pa bezwen plis ke sa. Ebyen w ap jwenn yo cheri, ok? Ok. Carlos. Carlos. Sa w genyen? Sa w gen w lwen konsa a? Madam, panse yon bon fi tankou w ki gen 10 dwèt li ta sipoze jwenn yon bon mari pou kòl. Yon bon mari pou kòl? Sa w vle di pa la? Non madam, non m jis di w sa konsa. Pa anyen madam. M jis di w sa konsa. Madam, m felisite w anpil pou maji. Ok Carlos.